batay. Nou pa vin fè vyolans, nou vin ap resoude baryè a sajman pou nou retounen. E nou pral gen pè ki pral vin fè yon mès avan batay, avan pòtay la resoude, li pral gen yon mès ki pral chante la. La, dwàn nan fèmen. Dwàn nan fèmen, se sèl moun Kon. Kiyès k ap fè biznis sa yo konsa? Kiyès? Moun yo ka fè biznis sa yo, Ayisyen ka fè biznis sa yo. Biznis y ap fè. Mwen m pa ka rantre, y ap ba moun rantre. Biznis k ap fout fè. M pa nan bagay sa mwen. Ou menm se achte ou pral achte? Wi, m ap achte tou. Ban m rantre pou m al achte tou. Mwen menm, m pa ka fout manje kinnanm lan tou. Bonjou Ayisyen toupatou, se avèk yon plezi e mwen tounen avèk nouvo videyo de enfòmasyon sa pou ou. E avan m ban n tande deklarasyon moun sa yo, m pral fè n tande yon bagay la mezanmi. Donk m panse si pèp ayisyen an pa pran desten yo an men, si y ap gade sou otorite nou yo, ebyen kafe a deja koule avèk gwo bout ma. Donk otorite nan peyi Dayiti, yo debake nan peyi Sendomeng, y al negosye, y al mande Dominiken padon pou baryè a ki te fèmen an. Bagay la dwòl. Men, yon sèl bagay, e pèp Wanament lan pran desizyon pou fèmen baryè a. E yo di sèt fwa si, yo mèt mouri. Baryè sa a, si otorite dominiken yo pa fè yon jan pou yo sispann avèk depòtasyon e masiv ke y ap fè a, ebyen, e fwontyè sa ap tou rete kondane. Gen anpil sitwayen ki nan zòn Wanament lan ki fè gwo deklarasyon. So, avan n pase nan faz sa a, e nou pral kite w tande yon gwoup militan la ki reyini ansanm la pou bay Dominiken yon repons. Donk, pran san w, pran tan w, kèlkeswa nan peyi w ye a, sa konsène w, e tande tout deklarasyon sa yo. E answit, n ap fè w konnen kamera nou toujou nan zòn nan, e nou toujou sou fwontyè a la ap pran tansyon popilasyon an. Se pou sa n ap mande w abòne avèk Nouvèl Ayiti, la w ap jwenn son, w ap jwenn imaj. Ann al tande ansanm kòman sa te ye, e answit n ap pase nan rès enfòmasyon yo. E pa bliye non, voye je w bò nan chanèl la w ap wè yon ti bouton, depi w wè l wouj konnen w poko abòne, se klike sou li pou w abòne, pou w pa janm rate anyen k ap pase sou chanèl sila. Pa gen dwa gen depòtasyon samdi, dimanch, lannuit, odela de 6 è di swa pa gen dwa gen depòtasyon, avan 8 è di maten pa gen dwa gen depòtasyon. Nou menm ki nan sosyete sivil la, lè n gade, nou wè leta sa a, leta predatè sa a nou gen la a, li sèvi avèk menm demach lè Trujillo t ap masakre konpatriyòt nou yo an Repiblik Dominikèn, demach ke Vincent te fè a. Nan sans sa a, nou menm nou estime, si Leta inaktif, si Leta livre konpatriyòt nou yo, nou menm nou pa ka rete. Se nan sans sa a, nou te monte sou fwontyè a, nou t al nan pon ki relye Repiblik Dominikèn avèk Ayiti a, pou n te fè yon sitin. Pou n te di nan sitin sa a, konpatriyòt nou yo se vre, pa gen Leta men gen yon pèp ki solidè e ki teni kont de move trètman ke y ap sibi an Repiblik Dominikèn. Tousuit aprè sitin sa a, majistra Dahabon nan, an lokirans de Santiago Rivelon, li menm li te twouve l endinye, paske li di nou pa nasyon, nou pa yon pèp, nou pa yon peyi, nou pa gen dwa vin fè sitin sou pon an, se yon afwon. Egal, li di, se chantaj n ap fè. Apre sa, popilasyon ke nou t ap akonpanye a di, yo deside ap kontinye akonpanye nou pou fwontyè a fèmen. Se nan sans sa a, baryè a te soude. Lè baryè a soude, menm Santiago Rivelon sa a, atravè otorite ki nan konsila an Repiblik Dominikèn ke nou genyen yo, te mande nou chita. Nou te di menm an tan de gè, nou ka pale avèk tout moun, men pou n pale, kondisyon sine qua non, fòk li fè yon ekskiz piblik, omwen, pou paske l krache sou memwa zansèt nou yo, pou paske l krache sou diyite nou kòm pèp, kòm nasyon. Li pa t deside fè sa. E de lòt kote, nou genyen Leta santral k ap fè presyon sou nou, k ap entimide nou. Gen yon delegasyon ki se Paul Henri Voltaire ki te nan tèt delegasyon sa a ki soti Pòtoprens avèk Rod Belval, Rod Preval. Moun sa yo a soti Pòtoprens, yo debake tout kòtèj ki genyen nan lapolis la pou debake Wanament, pou yo vin chita avèk nou. Yo di nou jan nou vle a, baryè a ap ouvri, se yo ki chèf. Egal gen gwo anje ekonomik ki la. Nou menm, nou te di yo èske anje ekonomik yo pi enpòtan pou peyi a ke konpatriyòt nou yo, y ap vyole dwa yo, y ap vyole fanm, y ap depòte fanm, yo kite manman yo, yo pran timoun yo e y ap lage yo tout kote nan fwontyè a. Nan sans sa a.